Kote tout fanatik mwen yo, èske nou la? Si nou la, fè m tande bri nou, fè m tande bri nou. Paske mwen renmen nou anpil. N ap soulaje m avèk travay sa, mwen renmen nou anpil. Èske nou la fanatik Black Pierre yo? Fè m tande nou, fè m tande nou. Zanmi Facebook mwen yo, zanmi Instagram mwen yo, fè m tande nou, fè m tande nou. Jounen jodi a nou konnen fò m vin ba nou yon bagay, mwen pa ka pa vin ba nou yon bagay. Kèlkilanswa kote pwoblèm nan ye, mwen menm Black Pierre, mwen pral chache l pou m pote l pou nou. Kèlkilanswa enfòmasyon ki tonbe, fò m la pou m vin ba nou yon ti bagay kanmenm. Fò m la, menm jan n ap ankouraje mwen avèk chanèl YouTube mwen an, se menm jan tou mwen renmen nou. Se konsa bagay yo ye. Se konsa tout pwoblèm yo ye. Nou konnen, avèk Jezi, nou pa pi mal. N ap kenbe fèm, dousman dousman, travay la nan men Letènèl. Ebyen, se konsa, se konsa. Nou pati, nou trè prese, bourik chaje pa kanpe. Kote m ap di nou mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, avèk ou menm ki te kite yon kòmantè. Nou sou chanèl Manman Penba, se Black Pierre. Nou konnen tout ti detay. M ap di nou mèsi paske nou te ankouraje mwen avèk travay sa m ap fè a. M ap di nou yon gwo mèsi a chak fwa ou kite yon like, a chak fwa ou kite yon abòne, m santi kè m kontan paske m wè m ap rejwi. Mezanmi, se konsa bagay yo ye. Nou pral fè yon kout pye aletranje. Yo gen yon gwo nouvèl k ap fè laktyalite aletranje. Kote nou aprann konnen te gen anpil Ayisyen ki t ap viv Chili, Brezil, kote moun sa yo te pran chans yo pou yo te antre kay Tonton Sam, kote yo te pati, genyen mezanmi, gen de pafwa se chans moun nan pran, gen de pafwa tou moun yo fè konbyen mwa nan wout, genyen k konn mouri, mezanmi, paske yo bezwen antre nan pye verite a kay Tonton Sam. Se konsa pwoblèm yo ye, pwoblèm yo ap domine laktyalite a. Nou menm pèp ayisyen, nou pa konn kilè n ap sispann mache. Nou menm pèp ayisyen, n avèk yon pakèt anba bra nou, nou pa konn kilè n ap depoze pakèt sa a atè, paske sa k fè sa, nou pa gen Leta nan peyi nou, n ap pwonmennen mache, n ap pwonmennen. Mezanmi, se konsa pwoblèm yo ye, ebyen moun yo te pran chans yo vre, vrèman, Bondye te pase avè yo, genyen ki te rive Etazini vrèman, daprè yo menm, yo konnen yo te fin delivre, epi se konsa, mezanmi, rekonpans moun sa al jwenn, se depòte y ap depòte moun sa yo nan Etazini, mezanmi. Se konsa gen anpil nou wè ki t ap kriye, kote y ap di w genyen k vann kay yo, genyen k vann tout sa yo te genyen, genyen k ap di w yo pase grangou, yo pran, yo pase anpil grangou, yo pran mizè, yo pran kalamite, epi pou yo wè yo rive Etazini, epi pou yo wè y ap depòte yo, pou yo tounen ann Ayiti ankò. Mezanmi, sa fè tris, sa fè tris, sa fè tris. Mezanmi, nou menm pèp ayisyen, nou pa konn kilè n ap sispann. Nou menm pèp ayisyen, li lè li tan pou yon ti van soufle. Men sa k fè sa? Nou konnen poukisa n ap mache konsa? Se paske nou pa gen dirijan nan peyi nou. Nou pa gen moun k ap panse pou nou. Si nou te gen moun ki t ap panse pou nou, nou pa t ap ka pran imilyasyon sa yo. Kote pou nou wè, nou fin pase tout trajè sa yo, nou fin pran tout soufrans sa yo, nou pran grangou, nou pran lapli, nou pran kalamite, epi pou nou wè se rekonpans sa nou menm pèp ayisyen n ap jwenn nan men Etazini jounen jodi a. Gen anpil moun ki di w, depi prezidan Joe Biden te prezidan, ebyen se konsa pèp ayisyen ta prale yon souf. Men m ap poze nou yon kesyon mezanmi, Ameriken pa janm renmen nou vre, Ameriken pa renmen nou. Si Ameriken te renmen nou, nou pa t ap nan eta nou ye jounen jodi a. Tout sa k ap fèt nan peyi Dayiti yo, Ameriken konnen yo, Ameriken se youn ladan yo tou mezanmi. Si Ameriken te renmen nou, se pa konsa pou l ta fè l. Prezidan Joe Biden, ou ta bay pèp la yon chans, paske jan eta peyi Dayiti vin ye la, peyi Dayiti vin ensekirite la, pou moun sa yo gentan rive, pou soufrans, pou grangou, pou kalamite moun yo pran, epi pou yo wè yo rive nan peyi Ozetazini, pou nou di n ap depòte tout mas pèp sa, n ap depòte yo pou yo vini ann Ayiti. Bon, mezanmi, sa k ann Ayiti yo, menm se. Kouri y ap kouri pou yo ta kite Ayiti, paske jan Ayiti pa bon la, jan Ayiti pa gen anyen ladan l la, prezidan Joe Biden, ou ta bay pèp la yon chans, ou ta bay pèp ayisyen an yon chans, paske ou ta di sa ki dèyè, sa ki Chili, rete Chili, m ap bloke pòt la, men sa k gentan antre yo, ou ta fè yon jan pou yo, ou ta fè yon jan pou yo, prezidan. Ooh! Gad yon pwoblèm, gad yon pwoblèm, mezanmi! Kilè n ap sispann kriye? Kilè n ap sispann? Mezanmi, m ap poze nou kesyon nou menm pèp ayisyen. Obama te prezidan. Pèp ayisyen fè fèt. Men, an nou imajine nou. Obama se prezidan ameriken li ye. Vrèman, Obama ka di m li genyen nasyonalite nwa vrèman. Men, ann serye, ann pran konsyans. Obama, se pa t prezidan ayisyen l te ye, se prezidan ameriken l te ye. Joe Biden vini, tout pèp ayisyen ap fè fèt. Di w, avèk Joe Biden, pèp ayisyen pral rale yon souf. Men, ann poze tèt nou kesyon. Joe Biden pa t ap janm fè anyen pou Ayiti non. Gade yon souflèt li ba nou la. Ann poze tèt nou kesyon. Bon, gade yon souflèt Joe Biden bay pèp ayisyen an la. Pou trajè pèp la di li pase nan wout. Genyen k avèk timoun. Genyen k pa gen espwa ankò. Genyen ki mouri nan wout. Pou nou fè tout trajè sa a, nou menm pèp ayisyen, pou nou antre Ozetazini, epi rekonpans n al jwenn, se depòtasyon. Ann imajine. Joe Biden pa prezidan ayisyen li ye. Joe Biden se prezidan ameriken li ye, se prezidan Lèzetazini li ye. Ann pran konsyans. Ameriken pa renmen nou non. Gade m, si Ameriken te renmen nou, tout betiz sa yo k ap fèt nan je Ameriken la a, ann nou imajine nou, se nan Amerik la nou ye. Ameriken te ka di yon mo wi nan sa. Ameriken te ka frennen sa. Bon, m ap poze tèt, m ap poze nou yon kesyon ki tou piti. Bon, Vladimir Putin, ki se prezidan Lawousi, lè l wè twòp ase pou Ayiti, sa l te vle fè? Li te vle batay. Paske twòp sotiz k ap pase nan peyi Dayiti. Ann nou imajine, peyi Dayiti se yon peyi ki pran lendepandans. Se premye pèp nwa ki libere. Epi jounen jodi a, an, se konsa Ameriken fè nou. En? Joe Biden mechan anpil. Paske si pou jan Ayiti ye la, pou jan Ayiti ensekirite la, non. Prezidan Biden, ou ta di w ap bay pèp la yon chans, m p ap ka resevwa ankò. Ou ta mete plis sekirite. Ou ta sipoze mete plis sekirite sou fwontyè Meksik la, ou ta di m p ap resevwa ankò. Men se pa depòte pou ta depòte yo. Jan Ayiti ye la a, jan Ayiti ensekirite la a, jan Ayiti sal la a. Ann serye. Gen m wè k ap kriye. Gen ka dlo nan je yo, gen ka on kòd nan ren yo. Hein? Non. Paske pèp ayisyen, dapre yo menm, se menm ti bagay sa a ki pase an Repiblik Dominikèn. Lè Luis Abinader te nan kanpay li, tout Ayisyen te di, Oh, Luis Abinader se prezidan ayisyen, paske pati a se pati blanch li ye. Oke, vrèman. Tout moun konn sa, se Peña Gómez ki te fonde pati blanch, men Luis Abinader se pa ayisyen li ye, se pa prezidan ayisyen li ye, se prezidan dominiken li ye. Manyen, fò nou kontwole nou, manyen klere je nou, manyen kale je nou. Paske nou egare. Lè fini tou, tout, m pa konprann kòman pèp ayisyen fè renmen Ozetazini konsa. Èske se Ozetazini senpleman nou ka ale? Sa k gen Ozetazini? Èske Ozetazini li menm se paradi l ye? Ozetazini pa paradi. Gen anpil lòt Antiy yon moun gen dwa ale. Hein? Gen anpil lòt Antiy yon moun gen dwa ale mezanmi. Bon ann serye, gade yon souflèt. Bon, ann imajine. Pou jan Ayiti ye la a, bèl papa m, le premye minis Ariel Henry li menm, li di li pa gen pwoblèm, yo mèt depòte moun yo ba li. Bon, Ariel Henry, ann poze tèt nou, bon, sa k nan men w yo pa ka jere yo. Sa k nan men w yo, èske sa se yon deklarasyon premye minis k ap dirije peyi a? Bon, sa k nan men w yo, sa w touye, ou pa ka sale yo. Bon, sa k ann Ayiti yo, se yon ti kote y ap chache pou yo foure tèt yo, epi pou di ou mèt voye yo ba ou, kot, nan ki peyi? Nan ki peyi ou pral resevwa yo la a, premye minis? Di m non, nan ki peyi ou pral resevwa yo? Hein, nan ki peyi? On peyi ki gentan ensekirite, on peyi moun ap manje moun, on peyi moun ap tiye moun, on peyi ki gen tout pwoblèm, pwoblèm ensekirite, pwoblèm kidnapin, pwoblèm chomaj, Ayiti gen tout pwoblèm pou di yo mèt depòte yo, voye yo ba ou. Kisa w pral ba yo? Kisa w sere pou yo? Ki jan de travay ou mete pou yo? Si yo te gen travay lakay yo, se pa mache yo t ap mache avè yon pakèt anba bra yo non. Hein? Si nou, si yo te gen dirijan ki t ap dirije yo, se pa imilyasyon sa jounen jodi a nan, nan men Ozetazini non. Non. Ameriken pa renmen nou mezanmi. Fòk nou pran konsyans. Paske si, si Ameriken te renmen nou, e pa konsa nou t ap viv. An nou, an nou pran konsyans. Ayiti pa lwen Etazini non. Ayiti pa lwen Etazini. Se Ameriken ki gen nou konsa. Ameriken vini, li dedi tout afè nou, li kraze tout afè nou. Eske nou wè nou gen diri ankò? Eske nou wè nou gen kochon kreyòl ankò? Eske nou wè nou gen kokoye ankò? Se Ameriken wi ki gen nou konsa. Ebyen mezanmi, si nou kontan, kite yon kòmantè, kite yon like, a la pwochèn.